mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Sikofi Nathaniel E. Point, c'est toujours immense et réel plaisir pou nou kapab rejwenn nou sou platfòm ke w renmen anpil lan. E sesi nou pral ba ou enfòmasyon, ou menm ki ap gade nou pou la premyè fwa, ben, pou kapab enskri sou chanèl sa, se klike nan abòne, finalman ti klòch la, w ap aktive, sa ap pèmèt ke w gen aksè a tout videyo ke nou va genyen pou nou poste pou ou. Men ou menm ki deja avèk nou depi kèlke mwa, enben, fòk ke nou di w ke chanèl lan pase a 44 000 abòne. An nou kontinye pataje avèk fanmi, zanmi, pou ke chanèl lan kapab pase a 100 000 abòne. Se pwojè sa ke nou genyen pou mwa fevriye a. Jan nou toujou anonse w, nou mande w ekskiz toutfwa nou ta genyen de videyo ke w pa apresye, oubyen ou menm tou ki pa renmen vwa sa a, nou mande w eskiz paske li fè chòk emosyonèl, dakò? E toutfwa tou, gen de bagay ke ou wè nou mande pou nou, ki ta dwe modifye sou chanèl lan, si nou pa fè li, fè nou konnen sa nan yon kòmantè, e kòm nou toujou di ou, kòmantè ou yo genyen anpil valè pou nou, sa ap ede nou avanse anpil, anpil. Bon, vwala. Jodi an, nou pral pale ou de paspò biyometrik ke Ayiti li menm, li prepare, ap prepare pou nou les Haïtiens, li kite nou dans le monde, e li kite nou nan bagay twazyèm syèk, l ap rive avè nou dirèkteman vrèman vre nan 21èm syèk la. Nou pwal pataje avèk ou tout jan denfòmasyon sa yo, kòm mwen te prepare yon videyo sou paspò biyometrik ki gen yon chip ladan li, ki wòl li jwe, poukisa, blablabla, se tout sa ke nou pwal wè nan videyo a. E finalman, nou va fè ou viv tou deklarasyon prezidan Jovenel Moïse konsènan paspò sa. Rete la, pa deplase, gade videyo a jiska la fen, epi n ap tounen toutalè pou tout jan de detay sa yo. Voilà mes chers amis, nous revoici, comme je vous ai prédit tantôt. Nou pral pale w sou paspò biyometrik. Nòmalman, nou te toujou di w ke yon paspò elektwonik. Bon, avan tou, genyen moun ki fè m konnen ke, atansyon Phaniel, atansyon serviteur de Dieu, est-ce que ce passeport n'aura pas à voir avec la marque de la bête? Bon, je suis pas le tout suffisant, ça veut dire, èske m ka di non oubyen wi, men nou pwal sèlman e itilize la rezon pou nou wè ke li pa gen anyen a vwa. Premyèman, si nou ap pale de la marque de la bête, la Bible parle de 666. Men nou, antan ke nou fè sosyo-antwopoloji, plizoumwen, nou konnen chif 6, finalman, e chif 6 se nimewo de lòm. Pou ki rezon ke yo chwazi triple l? Bon, sa mwen te kapab fè yon apèl, non sèlman yon apwòch teyolojik e yon apwòch tewolojik. Tande byen. Hein, se sa? Gen teyoloji, gen tewolojik. Sa vle di de bagay diferan. E sa vle di, yonn ap pale sou kesyon divinite, epi lòt la ap pale de prèv diven. Tewolo, l ap pale de prèv diven. E m pa pral di ke se mak de la bèt. La Bib nou di ke mak bèt la, lè l ap vini, l ap vini yon fason ke moun p ap ka konprann. Sa, je comprends. Men yo pale de la main droite sur le front. Paspò a pa gen anyen pou wè avèk men dwat, men goch. Pa egzanp, ou ka rive nan yon espas, ou pral prezante paspò w, ou bay li a men goch. Voyez-vous bien? Se ke mak de la bèt la, yo di nou ke l ap vini nan men dwat oubyen sou fwontèt. Men sa ki enpòtan, nou kapab wè genyen de materyèl ke nèg yo ap prepare, de pis elektwonik, sa a, plizoumwen, li, jan yo di a, li keep dot. Se tankou m ta di, nou plis ka poko vle met bagay sa a, paske, tankou nou lè kwayan, nou pa nan bagay sa a, ok? Men, paspò a se yon mwayen pèmètan ke nou antre anndan lojistik kesyon paspò a. M ap poze tèt mwen kesyon, èske sa a se pa yonn nan rezon ki fè paspò ayisyen an li pa ka vwayaje nan yon pakèt peyi san viza? Oubyen èske se paske Ayiti pa siyen yon seri dakò k ap bon pou sitwayen yo? Pa egzanp, ban m ouvè ti parantèz sa. Li genyen yon akò ou yon konvansyon ki rele La Haya. Se tankou m ta di, Convient de La Haya, Ayiti pa siyen akò sa. Men ki wòl Convient de La Haya? Se ke tout peyi ki siyen akò sa, acte de naissance sitwayen peyi an, lè l al nan yonn nan peyi ki siyen akò sa yo, li p ap bezwen apostiye l. Sa vle di acte de naissance la w ap sèlman tradui l, legalize l. Men nou, antan k Ayisyen, si n al nan peyi sa yo, ban m kòmanse site kèk, le Brésil, l'Allemagne, les États-Unis, le Canada, nou bezwen l'Argentine, l'Honduras, gade yon pakèt ti peyi, Mexique, yo siyen konvansyon, Convient de La Haya, sa pèmèt ke yo sèlman tradui ak de nesans yo. Men nou Ayisyen, ou pral wè lè n al fè yon bagay nan jan de peyi sa yo, non sèlman yo mande yon acte de naissance ki apostiye. San kwa, ou pral fè yon bagay avèk ak de nesans sa, ou pral oblije mande yon accès d'exercer san apostiye. Moi, j'ai fait l'expérience. E m toujou vle pou nou konprann sa, m pa dakò lè yon moun ap ban nou yon enfòmasyon, li gon pakèt moun ki pa konnen anyen nan bagay la, pou montre ke l konnen plis ke moun ki bay enfòmasyon an, epi li demanti w kare bare. E m panse ke sa se yon mank de sajès. Passons. Se pa la n prale. N ap pale de paspò byometrik. Nou te di w se yon paspò ki gen yon lamina ladan l, ki gen yon pis ladan li, pèmètan ke tout jan denfòmasyon, lè w pase paspò a anndan sistèm nan, tout enfòmasyon moun nan monte. Sa ap pèmèt ke moun pa ka itilize paspò k pa pou li. Vous savez bien, sitou an Ayiti, lè yon moun gon paspò ki pèdi, yo toujou ape itilize l pou fè dekolaj. Se tankou yo ka itilize l pou yo fè lòt bagay. Men kanta se paspò, c'est différent. Bon, pandan nou pa pèdi tan, ban m fè w swiv Prezidan Jovenel Moïse ki fè yon tweet yè swa, kote ke li fè pèp la konnen li te jwenn li nan imigrasyon pou ke li al fè paspò elektwonik li. Ban m li l pou nou an franse, apre n ap tradui l pou ou an kreyòl, vous qui ne parlez pas français. Prezidan Jovenel Moïse fè konnen: Je suis à la direction de l'immigration et de l'émigration, DIE, à l'ALU, en vue de remplir les formalités pour la fabrication de mon passeport électronique. Je me suis réjoui qu'Haïti ait finalement intégré l'ère technologique en matière de documents de voyage. Sa se tweet prezidan Jovenel Moïse li menm li fè. Li fè nou konnen ke finalman li te jwenn li nan biwo imigrasyon an ki LALU, pou moun ki pa konnen, biwo imigrasyon an Pòtoprens, santral la, se LALU ke li ye. Enben, li ranpli fòmalite pou l fabrike paspò elektwonik lan, sa vle di paspò byometrik ki pral genyen pis ladan li, ki pral genyen lamina, pèmètan ke tout moun nan, moun p ap kapab vòlè paspò pou fè kenn lòt egzèsis. Epi, Prezidan Jovenel Moïse kontinye pou l di, mwen santi m rejwi paske, anfen, Ayiti patisipe, Ayiti antre kò l nan zafè teknoloji a pou kesyon dokiman de vwayaj. Laissez-moi vous dire, je vais vous donner un secret, mes chers amis. Iya, li genyen yon sekrè m pral ban nou la a. Si w renmen l anba videyo a, fè nou konnen ke ou apresye sekrè sa. Anpil Ayisyen toujou ap poze tèt yo kesyon, poukisa chak lè w al fè yon paspò, yo ba w yon nimewo diferan? Mwa menm osi, pafwa mwen konn fè refleksyon sa. Men finalman pou ki rezon nimewo a diferan? Dans tous les pays du monde se konsa l ye. Paspò a pa yon dokiman didantite entèn. Tande byen. Se pa yon dokiman didantite entèn. Se yon dokiman didantite yo ba ou. Se yon dokiman de vwayaj didantite ekstèn. Sa vle di, ou kapab remake, ou itilize paspò sèlman lè w ap kite peyi an ou pral nan lòt peyi. Piske lè w rive nan lòt peyi an, ou pa genyen ID peyi an, sa n ta rele idantite peyi an kòm sitwayen ou rezidan, se paspò a ki ap fè konnen ke ou se yon etranje ki vini. Enben, tout sa w pral fè nan peyi sa, ou oblije fè l avèk paspò w paske ou pa moun peyi a. Mentnan, pou ki rezon chak tan yo chanje nimewo yo? Paspò sa yo, se son de paspò ki fabrike, avèk yon nimewo de seri. Chak lè ou fè yon paspò 5 an, 10 an fini, se nòmal lè w al renouvle l pou w jwenn yon lòt nimewo. Paske nimewo k nan paspò a se pa yon nimewo NIF, se pa yon nimewo didantifikasyon pèsonèl oubyen pèsonalize ou pèsonifye si vous voulez. Se yon nimewo jis pou yo kapab rekonèt ke livrè k nan men w lan li gen yon nimewo li atribye a tèl moun. Aprè 10 an, yo pral refabrike lòt ankò, yo toujou ap fabrike paspò, lè w al renouvle l, yo oblije ba w yon lòt nimewo paske yo pa ka ba w yon paspò an pèmanans. Voilà. Oh, quelle belle information! Mes chers amis, paspò elektwonik lan, materyèl la gentan stab an Ayiti, grâce au tweet du président Jovenel Moïse hier soir. Enben, et avec des différends, je ne pouvais pas vous préparer ce vidéo hier soir même, cette vidéo hier soir même, parce que, bon, vous savez, di qu'on va faire. Et voilà, mes chers amis, c'est toute information ke nou pote pou ou nan ti videyo sa. Je pense que vous l'avez aimé de toute façon. Dans le cas contraire, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral. Tant va le moral, tant va la vie. Bonjour, au revoir.